Vatikan yo. Jodi a, kidonk, bonjou ou bonswè, a nenpòt moman ke nou pral gade ti bout videyo sa. M pa mwen pa papa si m byen di ak si m pa byen di. M di bonjou ou bonswa. Mesaj m genyen pou nou, bon maten an. Ou menm ki t ap sipòte mwen, ki t ap ban m live la sou YouTube, kenbe la pa lage, ou te toujou rete nan pèseverans. Mwen remèsye nou anpil. Enben, mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Pi douvan, pral gen lòbèy. M pral fè kara nou kontan sou chanèl la. Sa lèzòm di, se pa sa Bondye di non. Ou konnen ke nou menm nèg Okap, se nou menm ki gen talan. Ou wè tout moun ki t ap imilye nou, moun ki te jete nou. Kidonk, nou pral leve defi a. Nou menm, nou gen talan. Garanti m ba nou, semèn k ap vini. Jodi a nou konbyen? Jodi lendi nou premye nan mwa. Enben, an finisman mwa, M pap ban nou manti, granmoun Tibwadis pral fè kara nou kontan. Kidonk m pral pote plezi pou nou. Kidonk, mwen menm granmoun Tibwadis, m pral pote plezi pou m fè kara nou kontan tout fanatik an mwen. Gen bagay k ap kwit. Mwen gen lòt atis, m deja chita pale ake yo. Pral gen bèl bagay. Nou konnen ke yon aktè pa yon jwèt. Se ti bout mesaj sa m te vin fè pase pou nou. Nou mèt poze tèt frèt. Granmoun nan pral met lajwa nan kè tout fanatik. Gen bagay move k ap vini deyò a. Nou menm fanatik an mwen yo, pa enkyete nou. Granmoun nan la se pou l travay fè kè an nou plezi. M gen nouvo sinema m ekri ki pral sòti. Nou gen anpil bagay nou pral fè nan sosyete a. Banm di w se ti bagay ankò. Nan lavi sa pa konn kisa pou fè avèk ti pèp ayisyen an nou an. Moun nan prete nan men w, karaktè k te vin prete kòb la nan men w lan, lè pou remèt ou li, se pa li, e pa li k parèt douvan w. Olye ke li ta remèt ou li, li pito make w ènmi. Li pa pale ake w, li pa di w bonjou. Bon, menm nimewo telefòn a ou pa konn ankò. Li bloke w sou telefòn li. Etan done ke li bloke w, li pa pale ake w, kòb la nan men l, li pa ba w l. Li bliye ke si l te prete kòb nan men w, defèt ke ou menm, ou pa konnen, ou pa konn anyen pou fè avèk kòb, ou te, ou prete li, ou sove l. Men kounye a la ke, pou l remèt ou l, li make w ènmi. Li di w se pi move moun nan katye a. Li ba w tout merit ou pa merite. Li imilye w. Li pale w mal jis labou. Sou kòb ou wè ou prete l ankò. Enben nan tan sa pou m byen di w, pou m wè sa m fè byen. E sa fè m gen slogan pa m. Yon chen gen larekonesans ke yon moun fè dibyen ake l. Enben fanatik yo, so mwen renmen nou anpil, I love you guys, epi rete tèt frèt, so map vin an full, an granmoun pou nou, mwen renmen nou anpil, I love you, pa bliye, abòne, pataje, ekri yon kòmantè kap fè nou anpil plezi, anpil kontan. So m pap sispann renmen nou menm jamè. M renmen nou pou jiska la fen. Mwen se atis pa nou, m konn nou renmen granmoun nan anpil. I love you.